e avèk ki kalite ke w ap pale de senbòl sa yo jodi a? Nou se pastè Dorismond Joseph Fils de l'Église de Dieu de Sarthe. Donk, nou ap evre osi dans le domaine social. Nou se coordonnateur de l'organisation APAD, Action Pastorale pour le Développement Humain. E nou travay osi avèk des associations de jeunes et dans les églises évangéliques. Trè byen. Vwala. Donk se pastè Dorismond ke nou ap resevwa maten an. Premye, sa ke nou pral pale, pastè, se de kòn nan, se byen sa? E n ap pale de kòn nan an dènye. An dènye, ok. N ap pale de wòb, n ap pale de epe, n ap pale de étoile de David oubyen sceau de Salomon, sceau de David, jan yo rele yo kominman. Enben, ok, n ap kite w ekspoze, nou zòt, n ap pran nòt, epi n ape swiv Dufte. Si zanmi yo gen kesyon, yo kapab toujou ekri nou sou nimewo radyo a, li gen WhatsApp sou li tou, ki se 31 58 98 98. Pastè, antèn nan se pou ou. Mèsi ankò, Jean Renald. Donk, m ap kòmanse pou m di ke sèl Bondye ki konn tout bagay. E nou menm lòm, nou fè ke kestyone, e nou kestyone swa atravè lanati oubyen nou kestyone Bondye dirèkteman pou nou konprann. Etan done ke Bondye te kite Labib kòm referans pou pèmèt ke nou mye konprann ni, nou pral eseye gade atravè la parole de Dieu e kisa kèk senbòl, kisa kèk materyèl, kèk objè senbolize. Fòk nou di ke dans le christianisme nou erite de yon ansanm de senbòl ki lontan te konn itilize oubyen toujou ap itilize dans le judaïsme. Sa vle di, jeneralman, pou m pa di tout senbòl nan krisyanism yo soti, yo dekoule du judaïsme, men majorite senbòl ke nou itilize nan krisyanism yo soti dans le judaïsme. Se nan sans sa ke n ap pale de vètman oubyen wòb ke nou wè yon moun, yon pastè, yon minis ka pote nan yon seremoni tankou yon maryaj, nan yon seremoni tankou yon batèm, nan yon seremoni tankou yon òdinasyon, ensi de swit. Donk, genyen de wòb ki fèt spesyalman pou sa. Genyen plizyè referans biblik a sa, men n ap chita sou Egzòd 28, Egzòd 29, e maten an kote Letènèl, e nou p ap gentan li l, m pa konnen si tan ap pèmèt, men moun yo k ap tande kapab jete des coups d'œil aprè ke nou fin elabore. Donk, Egzòd 28, Egzòd 29, kote Letènèl dekri kòman pou yo fè wòb sasèdotal ke y ap gen pou mete sou Aawon ki pral sakrifikatè. E se yon pratik ke nou jwenn dans le judaïsme, dans le christianisme e ki nan plizyè lòt relijyon oubyen espirityalite. Pa egzanp, si w al dans le vodou, w ap wè ke nan yon lè yon chanprèl sòti pa egzanp, w ap wè chèf chanprèl la, m pa konn kòman yo rele l espesifikman, men li gen yon wòb, li gen yon wòb sou li ki, menm si tout moun ta gen yon wòb, men wòb pa l la genyen kèlke pa de bagay ki diferansye l. E si w ale dans le droit, w ap wè jij lan gen dwa vini pou syeje, li vini nòmalman avèk yon kostim, yon chemiz, men kon l pral monte sou syèj lan, li genyen yon wòb ke l mete, e avoka a tou gen yon wòb. Donk wòb sa a, li, nan sans pa yo a, senbolize reverans. Sa vle di, moun sa a ki la, li bezwen respè, li merite reverans. Donk, e, anfèt, senbòl yo, jeneralman, se pou moun. Paske jij lan, li dwe respekte deja, li merite reverans deja. Men senbòl lan, se pou make, se pou pwouve, se pou senbolize, se pou montre limanite oubyen kominote ki antoure moun sa a, ke moun sa a, mentenan, c'est le juge, c'est le pasteur, c'est le bishop, se li menm ki syeje la. Donk, se sa wòb lan senbolize. Dezyèmman, genyen epe ke yo itilize souvan nan de seremoni dòdinasyon. Epe an, li senbolize la parole de Dieu. Paske dans le protestantisme oubyen dans les églises évangéliques, yon pastè, yon minis, yon bishop, evèk, jan nou ka rele l la, li òdone, men se sitou pou li kapab pwoklame la parole de Dieu. Se pou l kapab transfòme des vies, se pou l kapab oryante des âmes, se pou l kapab konsole des âmes, men avèk la parole de Dieu, pa avèk lòt bagay. Kèlkeswa sa yon minis gen pou l fè kòm entèvansyon, se atravè la parole de Dieu, e sa k fè yo toujou fè òdinasyon yo. Gen òdinasyon gen dwa pa genyen epe a ladann. Sa pral depan de moun k ap òganize l yo, kontèks lan, sitiyasyon an. E nou kapab gen kòm referans Apokalips 19 vèsè 15, e nou gen Ebre chapit 4 vèsè 12 tou, kote yo pale de pawòl la ki menm plis ke yon epe a double tranchan. Mentenan, twazyèm senbòl, se le sceau de David. Se yon so ki genyen ladann de triyang ki sipèpoze. E se de triyang ke yo kab rele triyang rektang. E youn gen pwent li desann anba, lòt la gen pwent li monte, li vin fòme yon etwal ki genyen 6 pwent. Pa genyen de referans biblik pou letwal de David, ke yo rele sceau de David, ke yo rele sceau de Salomon, e pitit David. Men dans le Talmud, Talmud se yon dokiman ke nou menm dans le protestantisme oubyen dans le christianisme nou pa sèvi avè l, men se yon rekèy de littérature e ke jwif yo sèvi. Se li menm, se tankou m ta di w se liv sivik e moral jwif lan. Sètadi se ladann yo konn kijan pou yo fonksyone a moun, kijan pou yo fè biznis. Li gen tout yon ansanm de chapit, kijan w fè komès, kijan ou pèfeksyone nan yon ansanm de bagay. Donk se sa k fè w wè jwif yo genyen de bagay yo eksele ladan yo, se paske yo gen de dokiman ki ekri ke y ap li. Donk nan Talmud lan yo fè de referans e nan plizyè lòt dokiman yo fè referans a etwal de David. Donk li senbolize, li gen plizyè siyifikasyon, men youn nan bagay ke l senbolize se le Messie, le Christ. Genyen yon branch nan jidayis lan ki, pou yo menm, etwal lan senbolize les 7 jours de la semaine. 6 pwent yo senbolize 6 jou yo, epi li gen yon ti wonn nan mitan ki senbolize setyèm jou lan, ki pou yo se yon jou sakre, se yon jou de repo, repos de l'Éternel. E gen yon lòt branch ki pou yo li senbolize le Messie, le Christ, paske etwal pwent ki desann anba a li senbolize relasyon Bondye vè moun, sètadi Bondye anlè li etann li vè moun, epi pwent ki sòti anba ki monte a, li senbolize relasyon moun avèk Bondye. Sa vle di nou monte jwenn Bondye, Bondye te desann jwenn nou epi nou rankontre. Donk se youn nan senbòl ke li genyen. E an katriyèm lye nou gen kòn sa a, nou pote youn. M panse ke moun ki sou Facebook yo, yo kapab wè li. Se yon kòn, se li fèt avèk kòn belye. Ok. Ok. Li fèt avèk kòn belye. Yo pran plis ke 1 an e pou yo prepare l. Mete l sèch. Lè l fin sèch, pou yo retire tout e matyè ki anndan l yo. Epi answit pou yo fè l pase nan yon e rityèl. Ok, pou yo an Izrayèl sitou, an Afrik, yo itilize l, o Yemen, Arabi, e tout peyi arab yo, yo itilize l pou yo fè l pase nan yon rityèl. An Izrayèl, yo resite yon ansanm de priyè, gen priyè ki kòmanse an ebre, Barouk Ata Adonai, e mèsi Papa Adonai, paske se ou menm ki beni nou, etsetera. Yo fè yon ansanm de rityèl pou sakre, pou fè ke li se yon objè sakre. Donk, kòn sa a, anpil fwa nan Labib, yo pale de twonpèt, se de li menm yo pale. E yo revele ke li se youn nan enstriman ki te itilize lè ke Ebre yo t ap fè tonbe miray Jeriko. Se youn nan enstriman ki te itilize. Men youn nan referans biblik nou gen pou kòn se Jozye chapit 6 vèsè 4 e 5. Sa a m ap pran ti tan pou m li l, si w pèmèt mwen. Wi, san pwoblèm, paske jodi a la se sou kòn nan plis n ap chita, paske nou genyen kòn nan devan nou la, Jeff. Sept sacrificateurs porteront devant l'arche sept trompettes retentissantes. Le septième jour, vous ferez sept fois le tour de la ville et les sacrificateurs sonneront des trompettes. Quand ils sonneront, verset 5, de la corne, quand ils sonneront de la corne retentissante, quand vous entendrez le son de la trompette, tout le peuple poussera de grands cris. Alors, le muraille de la ville s'écroulera et le peuple montera chacun devant soi. Donk, se youn nan referans kote kòn nan itilize dan Labib. Kòm twonpèt. Li yon ti jan parèt lèd, ou kab plis anvi atribiye l a nenpòt lòt kwayans, men tout legliz pa oblije itilize l, men si yon legliz itilize l, li pa gen anyen de dyabolik, ni anyen de satanik ladan l. Nan legliz kote nou ye, nou itilize l sitou lè nou gen de selebrasyon. Jwif yo, youn nan bagay ke l senbolize pou yo, si w sonje dan istwa kote Abraram ta pral sakrifye Izaak, epi Letènèl te fè l wè yon belye kèlkepa ki te mouri nan plas Izaak. Donk, pou Jwif yo, chak fwa yo soufle kòn belye a, yo fè apèl a la compassion de Dieu nan yon sitiyasyon kèlkonk. Sa vle di, depi Bondye tande kòn, son kòn belye a, sa ap raple l belye ki te ranplase Izaak lan, epi si yo te nan yon difikilte, l ap vin gen konpasyon pou yo. Yo itilize l lè y ap kòmanse yon fèt. Pa egzanp, gen yon fèt ki rele, kòman fèt, an fransè yo rele l fête de la compassion. M pa raple m non, Yom Kippour, m kwè an ebre. Donk, yo, se sa, yo itilize l lè y ap yon jèn, yo se yon sòt de jèn, lè y ap kòmanse, yo itilize l lè y ap fini. Donk, yo soufle twonpèt la tou lè y ap, se pa òdone, m pa jwenn tèm nan, men lè y ap plase yon wa. Ok? Lè y ap plase yon wa ann Izrayèl, depi twonpèt la sone, tout kominote jwiv lan konnen ke wa a, li fin plase. Donk, sa vle di li lye a la wayote. Donk, li genyen jeneralman twa tip de son. Gen yon premye son ki rele tekyam, se yon son pwolonje, lè yo soufle l, li ale nèt. Li gen yon dezyèm son ki se tewoua, se yon son sakade, tankou mo a di li. Donk, se kòmsi se sakad son ap bay. E li gen yon twazyèm son ki rele shebarim, se yon son brize. E chak son sa yo, yo vle di de bagay. Donk, petèt ke nan mond pa nou an, nou pa twò itilize yo. Donk, li gen dwa soufle la, nou pa konn sa l vle di. Men yo chak vle di de bagay. Donk, nou te vle pote presizyon sa yo pou pèmèt aske si de frè oubyen de sè ta ale nan yon legliz, ou wè gon kòn k ap soufle, ou wè gon moun y ap wen, y ap òdone, yo itilize yon kòn, donk li pa gen anyen de satanik ni de dyabolik ladan l, se jis yon enstriman ke jwif yo te konn itilize ki genyen de senbolism tou sa. Trè byen. Mèsi anpil Pastè Dorismond pou eklèsisman sa yo. M si sèten ke Jeff te tout zanmi ki t ap koute la yo, yo jwenn kèlke eksplikasyon pa rapò avèk kesyon ke yo t ap poze. Men tout menm, m si e sèten ke genyen lòt zanmi ki petèt swa sou live lan oubyen sou 98.9 lan k ap koute emisyon an, ki yo menm ta gen kesyon e notamman m gen kèlke ki vin jwenn mwen la. Gon yon zanmi ki mande mwen pou m mande w pou li, pastè. Tout senbòl sa yo, veritableman, nou jwenn yo nan Ansyen Testaman. Nou jwenn yo nan Ansyen Testaman sitou, paske a la venue de Jésus Christ, yo pa jwenn ke Jezi te konn itilize jan de senbòl sa yo. Poukisa on moun oblije jounen jodi a itilize senbòl sa yo, vi ke Jezi Kris li menm li te deja akonpli tout bagay sa yo a lakwa? Bon, ann di lwil pa egzanp, li senbolize le Sentespri. Le Sentespri toujou a lèv. Ok. Dayè nou te di nan ekspoze an ke reyalite a se pa senbòl la. Reyalite a se sa senbòl la senbolize a. Ou te ka òdone yon moun san w pa gen kòn, san w pa gen wòb, san w pa genyen lwil, san w pa gen anyen de materyèl. Sèlman enpoze l lèmen, priye pou li. Sèlman enpoze l lèmen, Men poukisa nou oblije genyen yo? Bon, senbòl se pou, mwen te di l nan ekspoze an tou, se pou lòm nou, nou gen yon doub dimansyon. Nou gen yon dimansyon materyèl, nou gen yon dimansyon imateryèl. Nan Jan 3, genyen yon diskisyon ke Jezi genyen avèk Nikodèm, kote Nikodèm bezwen konprann kòman l ka eritye wayòm syèl la. Jezi di l fòk li ne de nouvo. E se purement spirituel. Donk, Lè Jezi konstate ke Nikodèm pa ka konprann, li di Nikodèm, kòman pou ta fè konprann les choses célestes si m pale avè w de choz terès ou pa menm konprann yo? Sa ki vle di ke nou bezwen konprann des choses terrestres pou nou mye konprann les choses célestes oubyen les choses spirituelles. Se pou sa nou fèt dabò nan yon fami pou nou konprann kisa yon papa fizik vle di, kisa yon manman vle di, kisa yon frè, yon sè vle di. Lè nou rantre dans le monde spirituel, dans l'église, lè yo di nou yon frè se frè nou, lè yo di nou Bondye se papa nou, pou nou konprann kisa sa vle di yon papa. Donk se de objè ki pou la, pou moun. Ok? Pou moun. Se kòn nan pa gen anyen pou wè, li pa fè Bondye, li pa gen anyen pou wè, se pou moun, se pou la kominote. Wòb lan ke yo mete a, se pou tout moun wè ke bon, e lè w wè yon polisye nan lari, si l pa gen inifòm nan sou li, pou ou menm, li pa merite. Alò ke se pa inifòm nan ki fè polisye a li polisye. Li pa merite respè. Si yon nèg an sivil kanpe w, e monchè, w ap fè anpil diskisyon avè l, w ap mande l sa l genyen, poukisa l kanpe w, men si l gen yon inifòm sou li, li kanpe w, inifòm nan vle di referans, se yon badge ki vle di referans, li genyen de senbòl, etwal, etsetera, vle di reverans, padon. Donk se jis sa, men ann di gen de senbòl nan Bib lan ki strikteman gen pou wè avèk Kris, pa egzanp, yon mouton, touye yon mouton, pa egzanp, donk li strikteman gen rapò avèk Kris, donk m pa kwè nan yon legliz evanjelik oubyen nan legliz pwotestan gen yon seremoni ki pral fèt kote y ap touye yon mouton, paske bon, yo vle senbolize Kris, dayè Kris, mouton an, li vin mouri deja. Èske w la? Men gen yon ansanm de senbòl ki gen rapò avèk Sentespri, ansanm avèk dotre choz, pa genyen yon gravite si yon moun itilize yo, pa genyen yon obligasyon tou pou yon moun itilize yo. Donk, se jis de senbòl ke nou itilize. Pa egzanp, gen de moun ki priye, gen de zegliz oubyen gen de gwoup evanjelik, yo pa janm wen moun, yo pa janm mete lwil sou moun. Bon, dayè gen moun ki wè l mal. Si l al nan yon legliz, li wè y ap priye sou moun, yo met lwil, li prèske ta di se ame selès oubyen se nenpòt kwa, paske li pa genyen pratik sa. Sa pa vle di ke l pa kretyen pou sa. E sa pa vle di tou moun ki itilize lwil sent lan, li pa kretyen pou sa tou. An palan de lwil sent, pastè, a kisa lwil sent lan fèt li menm? Bon, m ap tounen menm kote ankò, se yon lwil purement naturel. Wi, wi, a kisa l genyen kòm engredyan? Li kapab fèt avèk oliv. Ok. Anfèt, se pa oliv ke nou konnen Ayiti, moringa, sa k Ayiti an se moringa, men gen oliv ki sitou nan Mwayen e Pwòch Oryan, an Izrayèl, li kapab fèt avèk oliv, men li sent, se paske yo priye sou li, nou rann ni sent. Èske si m ta pran lwil yo fè manje a, pa egzanp, m priye sou li, m ka itilize l kòm lwil sent tou? La ou antre nan yon lòt deba, sa pral depann de dimansyon espirityèl, sa pral depann de fwa. Paske la foi peut tout faire. Si ou kwè ke ou pran yon lwil e ke yo fè manje isi a, ou priye sou li, epi ou priye avèk yon moun ou panse l ka geri, lafwa manifeste paske lafwa pa gen baryè. Wi, men kesyon ke anpil zanmi ap poze, se ke lafwa a li menm li ta sifi pou ke moun nan ta geri. Èske nou oblije jounen jodi a, pa rapò avèk tout sa n ap di la, n ap santre yo sou venue de Jésus-Christ la. Ok? Donk, Jezi Kris vini, gon seri de bagay ki te konn fèt dans le temps ki pa fèt ankò. Mentnan, lafwa a li menm sèl, nou ta di, aprè la venue de Jésus-Christ, li ta sifi pou yon seri de bagay. Èske nou oblije toujou itilize swa kòn, swa lwil sent, swa, m pa konnen, sa moun yo te konn itilize dans le temps avan Jezi Kris? M pa kwè ke Jezi ka kontredi tèt li, oubyen kontredi egzistans li, oubyen opoze a egzistans li. Menm Jezi, nan pasaj li sou tè a, gen moun li geri, se yon pousyè tè ke l pran, l krache ladan l, epi li pase l nan zye moun nan. Donk ou ta kab di, poukisa Jezi oblije pase pa tout chemen sa pou l fè yon mirak? Li te ka jis pale. Bon, li souveren, li omnisyan. Li konnen avèk ki tip de moun ke l annafè. Petèt ke pou li menm, moun sa a se yon moun, si l pa gen yon stimilan, si l pa gen yon bagay. Paske gen moun k al nan yon jèn, yo priye sou yon sachè dlo, epi yo di l vide dlo a sou li, l ap geri. Ebyen, li manifeste fwa l, se yon tip de moun konsa l ye. Men gen yon moun ki nan asanble a, sa pa fè l ni cho ni frèt. Se pale l bezwen pou pale avè l, se priye l bezwen pou priye avè l. Pastè, ou p ap di m ou dakò a moun k ap fè moun mache a boutèy koka vin vide sou tèt yo nan legliz yo? vin abiye, etsetera. Bon, sa se yon lòt bagay, sa pral depann de ki moun, a ki moun moun nan fè. Se yon long deba. Yon lòt deba. Wè, se yon lòt deba. Sa pral depann de ki moun, a ki moun moun nan fè, moun ki ap fè l la an afè, sa depann. Paske gen yon ekip nèg m wè k ap frape la, m wè yo mete moun yo chita, leve pye yo, vide dlo sou pye yo, dlo k ap soti sou kò yo ap tonbe sou moun nan, etsetera. Bon, n ap viv nan yon lè, nan yon ère de désordre. Se vre ke gen anpil teknoloji k ap avanse, men se konsa tou gen anpil dezòd dans la spiritualité, dans le protestant gen anpil dezòd, dans le vodou gen anpil dezòd, dans le catholicisme gen anpil dezòd, dans la politique gen anpil dezòd, non sèlman an Ayiti, à travers le monde, paske nou n ap viv nan yon tan kounye a, se yon tan ki pèmèt ke se ou k chwazi. Se pa moun k ap di w ankò. Lontan, se tann pou ap tann TNH ba w yon fim pou gade, oubyen nenpòt lòt televizyon. Men kounye a, se ou menm ki rale aparèy ou, di bon, mwen vle gade tèl ou tèl fim. Tèl ou tèl fim. Donk, se dezòd lage, eben, fòk moun yo trè vijilan. E sa k fè chak moun bezwen gen yon relasyon pèsonèl avèk Bondye, sinon, w ap pran nan pa konprann. Pastè, gen sa nou ta ka rele chòk kiltirèl. Chòk kiltirèl la, m panse li kapab vini de, li kapab vini de yon bagay, yon objè, yon senbòl, pa egzanp, ke, ki vini nan yon kilti ke moun yo, yo pa kiltive. Pa egzanp, ki pa antre nan kilti moun yo, nan kilti inisyal moun yo. Donk, si n ap pale de yon gwoup de moun, ou di mwens n ap pale de yon kominote, presizeman. Ok? So, genyen de moun tou ki kapab genyen yon konsyans ewone sou yon objè, yon senbòl kèlkonk, pa egzanp. Donk, atravè Labib, nou wè ke Bondye pale de piga nou fèb la sipòte fò a, e li pale egalman de piga nou bat pou nou sèvi yon okazyon de chit pou yon frè oubyen yon sè. Pa rapò avèk senbòl sa yo, si n ap pale de kòn nan la jodi a, n ap pale de etwal de David, n ap pale de wòb, n ap pale de yon pakèt lòt bagay. Ki jan w panse ke nou ta kapab gen yon apwòch ki bokou plis, kòman m te ka di sa, bokou sanble ak nou? Jisteman, de fason aske nou pa kapab, nou evite kreye sa nou ta rele chòk kiltirèl. Paske menm anndan yon kilti, kapab gen sa yo rele chòk kiltirèl. Se sa ki rive menm lòske, pa egzanp, pou yon kominote, yo pa konn itilize kòn, ou di mwens yo gen yon konsyans ewone de kisa k rele kòn nan, de itilizasyon kòn nan. Men, yo vin wè kounye a ke y ap itilize l, li menm sa kreye yon chòk, sa kreye yon chòk kiltirèl lakay li, ou di mwens nan kominote l. Wi. Pou m reponn a kesyon sa, sa m ka di se ke gen bagay nou vin pa ka evite pa rapò avèk jan mond lan ap avanse la. Sa vle di lemond li tounen yon ti lakou. Li ouvè. Menm si nan legliz ou yo p ap itilize yon kòn, men lè w pa kwè, sou rezo sosyo yo w ap tonbe sou li oubyen sou nenpòt lòt senbolism. Donk sa ki enpòtan se, m panse se fòmasyon nou bezwen genyen sou yon ansanm de reyalite. Nou bezwen pa emotif, nou bezwen lè nou fè yon konsta chèche gen enfòmasyon e fòmasyon. Li kapab atravè rechèch oubyen atravè dè zansyen, ou gen dè pastè legliz, e dè responsab legliz, si w nan legliz gen de bagay ou wè ki twouble w, jan ou di an, ou santi w fèb pa rapò avè l, li anvi twouble w, ebyen chèche enfòmasyon oprè de responsab legliz yo, oprè de ansyen yo, e ou menm tou fè rechèch pèsonèl ou pou kapab fè yon ekilib pou konprann egzakteman kisa l ye. Paske ke w vle l ke w pa vle l, lemond l ap ouvri plis davantaj. Donk gen de kilti ki sòti byen lwen, ki ap rantre nan salon lakay ou san w pa pran yon avyon, san w pa pran yon machin. E levanjil lan, li genyen vrèman anpil rapò avèk kilti. Li gen anpil rapò avèk kilti. Pastè, pastè, genyen yon zanmi ki ekri m la, se yon pastè ki, bon, sètènman ki pa t branche nan kòmansman, paske m te deja poze kesyon sa a, men n ap fè yon ti rapèl sou li rapidman. Men byen avan, kite m tou ajiste l avèk kesyon sa a. Anpil moun ta di, pastè, ke Kesyon kòn nan sitou, paske se li n gen la avèk nou jodi a. Kesyon kòn nan, nou te plis wè l itilize nan Ansyen Testaman, veritableman. Nou te plis wè l itilize nan Ansyen Testaman. Èske gen yon fwa l itilize nan Nouvo Testaman, non? E m pa kwè. M pa kwè. Trè byen. Donk, sa vle di, nan Ansyen Testaman, yo te plis gen itilizasyon pou kòn nan. Nan Nouvo Testaman, nou pa kwè, e m poko janm tonbe sou li tou, veritableman, ke te gen itilizasyon ki te fèt de kòn nan. Mentnan, si jounen jodi a, nou kontinye ap itilize yon ansanm de senbòl ke moun te konn itilize nan Ansyen Testaman, e nou genyen de vèsè biblik ke nou rale pou nou montre ke wi, nou kapab fè sa, non, nou pa ka fè tèl bagay. Mentnan, gen moun ki ta poze kesyon pou ta di, men, èske m pa ta ka ale nan Ansyen Testaman tou pou m al chache yon seri de bagay ke yo te konn fè nan Ansyen Testaman e ke jounen jodi a la, menm lè nou pa ka fè ankò, men m montre gen vèsè biblik pou li, pou m fè l. Pa egzanp, dènyèman nou t ap pale sou sa, Jephthé, si n ta pran egzanp yon moun ki genyen 5, 10 madanm, pa egzanp. Se yon bagay ki te konn fèt e ki te legal nan yon tan nan Ansyen Testaman. Alò ke nan Nouvo Testaman an, pa gen sa. Mentnan, moun sa a ka toujou al dèyè vèsè nan Bib la e l ale nan Ansyen Testaman pou l montre w ke wi, sa l ap fè a, li menm li legal. Kisa w ka di avèk moun sa yo? Bon, m panse referans ke w pran an, li p ap two mache pou kesyon an, paske Labib nan Nouvo Testaman, li pwononse l sou maryaj lan. Ok, li di ke chak mari respekte madanm li. Ok, fò fanm nan respekte mari li. Ok, sa vle di Labib pwononse l sou sa. Un homme pour une femme. Wi, un homme pour une femme, une femme pour un homme. M panse nan Nouvo Testaman pwononse l. M panse w t ap petèt pran yon lòt. Wi, li ka nenpòt ki lòt egzanp. Donk, m te jis vle pale de yon ansanm de bagay ki te petèt moun kapab fè nan Ansyen Testaman, ok, moun te, ou te gen vèsè biblik kòm referans pou fè l, e ke nan Nouvo Testaman li pa mansyone ditou, ditou, e ke ou chwazi ale nan Ansyen Testaman, ou pran yon vèsè pou w kapab montre ke w ka fè l. M soulinye l talè a, m soulinye l lè m pale de yon mouton, pa egzanp, ki ke lè w peche, ou yon agneau sans défaut ke w bay pou yo touye, pou peche a padone, etsetera. Men mouton sa a, li te senbolize Kris, ki te gen pou l vin mouri. Donk, kounye a, pèsonn pa ka rantre nan yon legliz pou yon mouton pou pral touye l, paske sa l te senbolize a, èske w la? Li vini deja. Mouton an te senbolize Kris ki gen pou vin mouri. Kris vini, li mouri. Donk, mwen pa bezwen senbòl la ankò. La, se yon ka espesifik. Donk, pou ka maryaj la, nou di w ke nan Nouvo Testaman an, li pwononse l sou li. Donk, tout moun konprann ke se de bagay ke lòm te fè. Bondye nan konpasyon l te pran pasyans avèk lòm jiskaske li te vini mennen yo pi pre l e pèmèt ke yo konprann sa maryaj la senbolize li menm. Paske Bondye nan li menm p ap dakò pèsonn gen yon relasyon avè l epi pou gen yon relasyon a yon lòt dye. Donk maryaj la li senbolize relasyon nou menm ak Bondye, oubyen relasyon Kris ak legliz la. Donk menm jan Bondye p ap dakò ke nou gen relasyon avèk li pou nou gen relasyon avèk yon lòt dye, konsa tou okenn gason ou pa gen dwa gen yon lòt madanm, okenn fanm ou pa gen dwa gen yon lòt mari. M panse sa li klè. E chak egzanp w ap pran li pral di tèt li sa l ye a. Wè, wè, ok. M konprann sou pati sa, men zanmi yo ta fè kwè ke, enben, kòn nan pa gen okenn kote l mansyone nan Nouvo Testaman, akwa bon pou kontinye itilize l? E èske. Paske, jeneralman, gen anpil bagay nan Ansyen Testaman, nou di non, nou p ap itilize sa yo. Pa egzanp, gen yon pakèt, vrèman yon pakèt, yon pakèt bagay, nou di nou p ap itilize yo. Men pa kont, a chak sa ke nou vle itilize, n al chèche yon vèsè pou ke nou kapab di, ok, sa a nou ka pran sa. Non, men gen tout yon ansanm de kontèks ki mache avèk sa nou itilize a. E nou di tou, se pa yon nòm, se pa yon obligasyon. Ok, nou sot di talè a, si yon legliz pa sèvi ak kòn, sa pa vle di ou pa legliz Bondye pou sa. Si w pa sèvi a lwil, sa pa vle di ou pa legliz Bondye pou sa. Si w ap fè yon batèm, ou fè moun yo avèk, gen legliz k ap fè batèm, tout moun plonje avèk wòb. Gen legliz, tout moun li plonje avèk an blan. Gen legliz, pastè k ap fè batèm nan oubyen minis k ap fè batèm nan, li gen yon wòb. Gen legliz, minis lan pa gen wòb, li gen yon chemiz blan menm jan ak tout moun yo. Donk, yo se batèm. Èske w la? Men sa pa vle di si y ap òdone w la, fò w gen yon gwo wòb sou ou. se pa gwòb la ki fè òdinasyon an. Ok, trè byen. Bon, m panse, se kamarad nou sot di nou ke se pa rad lan ki fè polisye a, men rad lan li fè w rekonèt oubyen idantifye polisye. Menm jan dikton an ta di, l'habit ne fait pas le moine, mais il permet de voir oubyen de reconnaître le moine. Aide à identifier, justement, le moine. Donk, mèsi anpil, pastè, paske ou te chwazi fè ti pale sa ansanm avèk nou. E si n ta gen yon rezime rapidman de tout sa nou te di jodi yo, pou ke zanmi swa ki fèk konekte la yo, ou dimwens yon zanmi ki te rate yon bagay, se kòman nou te kapab rekapitile rapidman. E nou kapab di ke nou, nan legliz evanjelik yo, nou gen yon ansanm de senbòl, yo se pitit oubyen nou erite yo de jidayis lan ki se relijyon, espirityalite oubyen kwayans, jan yon moun vle rele l, ke jwif yo, yo pratike lakay yo. E genyen de senbòl, de zimaj ki pa genyen vrèman pou wè avèk le satanisme, men se pure senbòl, yo senbolize de bagay byen espesifik, tankou yon wòb yon minis ka mete lè y ap òdone l, tankou yon lwil yo kapab itilize pou priye a yon moun, oubyen pou wenn ni, oubyen yon kòn, etsetera. E n ap konkli pou n di ke genyen de bagay nan Bib lan, se, li pa ka lòt bagay. Jezi te vini, li mouri, li resisite, e li gen pou l tounen vin chèche nou, sa a se yon verite absoli. Men, genyen dòt bagay nan Bib lan, se au fur et à mesure n ap disène yo. Se au fur et à mesure n ap konprann yo mye. E gen de bagay se atravè le tan, se atravè la teknoloji, se atravè evolisyon n ap vin konprann sètènman men ki sa l te ye. E pa egzanp, nou tout la kab sonje ke dans un certain temps, nan yon kategori legliz, yo pa t dakò moun jwe mizik. Paske yo te di se dyabolik. E gen de legliz ki pa t dakò ou jwe tanbou. Paske yo te kwè te tanbou se bagay ki gen rapò a dyab. E lè kèk legliz kòmanse ap dakò moun jwe mizik, yo di pyano sèlman. Paske se ou pa ka fè bri nan tèt Bondye, reverans, etsetera. Men ofiramezi n ap konprann ke jan n te konprann bagay yo, se pa konsa yo te ye. E m panse si nou rete viv toujou nan 300 zan k ap vini, genyen de bagay ke n ap mye konprann ke jan n konprann yo jodi a. Trè byen. Mèsi anpil, pastè. Mèsi, Jean Renald. Mèsi tout zanmi sou panèl la. Mèsi lemond. Vwala, se te yon plezi pou nou te genyen w maten an, pastè. N ap raple.